Konnen n ap mande kòman m fè retwouve m la. Kòman m fè retwouve m nan sitiyasyon sa. Men defwa nan lavi, ou konn panse w twouve moun ou renmen an, moun ou te espere jwenn nan, moun ou t ap chache a, jiskaske w reyalize ke se ou menm sèlman ki te damou. KLM Production. Yon moun ki t ap pale avèk ou jodi a ou aksepte l? Mete m klè, mete m klè la. Kòman yon moun. Non, pou papi, m gen yon mennaj, m gen yon moun ki t ap pale ansanm avè m, mwen aksepte l, mwen renmen ansanm avè l. Vrèman, m ka bay tèt mwen pwoblèm, byen se vrè. Men sa vle di ke gen anpil paran ki pa janm jwenn chans sa. Pou pitit fi yo arive jwenn yon jenn gason ap pale ansanm avè l pou yo mete paran okouran. Ni m pa ka di w non nan sans sa. Men sa vle di ke ou ka di m depi kilè l ap pale ansanm avè w? M panse l gen 15 jou depi l ap pale ansanm avè m. Ok da. E poukisa se lè w vin asèpte l la ou oblije w di m sa? Men papi m panse m ase gran, m gen yon laj m ka fè desizyon pou tèt pa m, m panse li bon sèt pou m mete nou okouran men m panse m rive yon laj m ka fè yon desizyon, m ka fè yon chwa pou tèt pa m. Ok, pandan tan ke w fin asèpte l la, paske w konnen bagay sa, li pa jwe afè de renmen. Pandan tan ke w fin asèpte l la, ou vin di m sa, e si nan moman kounye a m pa t vle? M pa konnen men deja m gentan asèpte l papi. Ebyen ok, nan fason sa m pa ka di w anyen pitit fi. Paske w deja konn tout sa m ap fè m ka di e pou ou, m sipoze fè sakrifis pou ou. M pral tann manman w lè l vini paske manman w soti, mwen pou m chita pou m pale ansanm avè l. Pou m konn ki. Paske m kwè tout sa m di manman w l ap asepte paske w konnen mwen avè manman w nou alèz youn di youn konprann. M pral mete alèz pou m esplike l. Men sa ki rive w, men de ki fason, men kòman w pale ansanm avè l. Paske sa ra twouve pou jwenn yon jenn fi mete paran l chita pou l gen yon jenn gason k ap pale avè l, si yo pa pote gwòs ba paran yo, oubyen sa pa sa vin fè yon kou l ale. Men chans pou mwen tou. E ou wè kòman m ak manman w ap viv, yon jenn gason arive ap pale ansanm avè w, ou vin arive ou mete m alèz. M kontan e mèsi anpil pou sa tou. E m pral tann manman w vini pou m chita pou m esplike l, pou nou planifye, pou nou konnen kisa w ap fè, kilè w ka fè nou fè yon kote ansanm avè l, kilè w ka fè nou fè kòm si se ansanm avè l. Ou konprann? Ebyen, dakò papi. Men sèl sa, m sipoze ou jere tèt ou sans ke w ap jere l la. Ou sipoze kenenpòt sa w ap fè pou w toujou mete papi w alèz. Ebyen dakò papi pa gen pwoblèm wi mèsi wi pa. Ebyen ok pitit fi m. Ebyen dakò map antre anndan. Ebyen ok. Ebyen Lalo pa ka di anyen paske timoun nan li gen yon jenn gason kap pale avèl li mete w okouran li mete w alèz. Lalo si w al pale anpil ansanm avèl poukisa? Mwen kite m fon antre anndan an may mwen fon bay ap soti. Alon David. Oh, m wè moun kanpe la e pa mwen wi. Mwen mache pou vit m vini. Kote bèl pitit, kote w pral ou bèl konsa manman? Oh, sa k gen? Sa w konprann? Mennaj ou fò w fè papa, sa k regle? M pa renmen w men nèg la menm pitit. M pa renmen l. Nèg sa se pou bon fanm ki konn Mèlin. Mèlin deja. Konnen son fanm ki renmen bèl, renmen fre. Ah jan nèg sa ap met w fre la. Oh pitit. Ou pa renmen l? M pa renmen l. Sak pase kon bon banm yon ti bout. Sak pase ou pa renmen l? Sak gen l gen lòt fi sou ou oubyen? Renmen m pa renmen l. Se pa paske gen lòt fi paske li renmen m anpil. Men se mwen ki pa renmen l, m pa enterese a li. An sa vle di lajan wap manje la? Lajan. Konnen mwen, depi mwen renmen lajan. Depi yon nèg pa gen lajan se atè. Men Mèlin fò atansyon wi. Li pa ka fè m anyen. Ebyen mwen menm sòti m t ap sòti e wè m wè yon moun ap pase la, m di gèlè sa sanble ou menm wi, ban m kanpe pou ban m zen wi. Ebyen pitit konsa se mwen tou se sòti m ap sòti la, m di si m te wè w m ta ban news ti wotè sitwon sa. Hey! Tèt chaje. Ebyen ok madanm. Anben fò veye w wi. Pitit. M pa konprann sa Mèlin di m nan. Jan ti nèg la ap okipe Mèlin la, l ap pran swen Mèlin la pou Mèlin di m li pa renmen l. Gade lè tifi a. Fòk se wè m ta wè a ti nèg la wi pou m ba l zen sa. Pou m ta moutre l kote l pran. Fanm vre, fanm pa konn sa yo bezwen. Se pa mennaj Mèlin nan. Mennaj Mèlin. Bonswa mesye Kelly. Oh, madam Sherlyn, kòman w ye? Mwen anfòm wi. Waw, sa fè anpil tan hein, m pa janm wè w. Wi, m kòman mennaj ou ye? Ah, nou la, ou konnen. M ap bay bey a love. Ah, ou konnen. Travay di epi bay love sa nesesite. Men, m ta swete pou jan w ap bay love la. Bon, m bay bey a love. Bon, ou konnen. Sa w gen pou w ban m? Non. Move rega, hein? Non, non, move rega non, ou konnen. Men li renmen w anpil. Bon, atitid pa l, nan fason pa l m wè li renmen m e m pa kwè gen yon fanm sou tè a ki renmen m ke Merline e yon fanm ke m renmen ke Merline non. Ou renmen Merline anpil? Anpil e m byen si l renmen m tou. Bondye, m ta swete m jwenn yon nèg konsa k renmen m tou. Kapab moun pa w la ka poko rive men ou konnen. Pou m, kòm ou pa mande m koze, ou konnen Merline e bon zanmi m li ye, tout sa Merline ap fè m toujou konnen. M gon news pou ou men si tout fwa l ta mande w pa bezwen di l e mwen menm non. Non. Ou konprann? Mwen m pa rantre nan bagay fanm avèk nèg, men pou jan w ap pale la sèke ou renmen Merline. Oh anpil, anpil. E m te konn wè Merline avan, lè l potko avè w la, bagay yo pa t twò bon pou li pase sa. Bon ou konnen tout sa m fè, m fè tout sakrifis mwen pou li, m fè tout sakrifis mwen, tout sa m genyen se pou Merline. Sanble sakrifis ou pou li pa t itil anyen non. Ho bebe, di m non, sa k ap fèt la? Mwen anfòm. Ou ka di m kote w te ye depi maten? Anvan m di w kote m te ye, w ap ban m chans mwen pou m salye w anvan. Ok? La w vle m di w kounye a? Ok. Kote w te ye depi maten? Men cheri, m te di w sa deja. M te di w kote m te ye, kote m t ale. Ki kote w te di w t ale? M pa di w m t ap ale lakay yon zanmi, lè m sot lakay zanmi an se lè m ap vin kote. Maten sa epi w ap di m konsa se lakay zanmi w te ye, ala koze. E zanmi sa ki fòm de zanmi li ye? Men cheri, m pale ansanm avè w bebe, m pale avè w nan telefòn. Si m pale nan telefòn, poukisa w oblije fache sou mwen konsa bebe? Gade koze. Paske w fè twòp tan deyò pou depi sa. Gade, gade. Pou m pa deplase la, fè m wè souri nan vizaj ou. Fò m wè souri nan vizaj mwen? E sa menm konnen nou. Lè w wè nou antan konsa nou vin pran ti pòz sen nou devan moun. Paske jan m tande Merline ap pale, Merline genlè li pa gen yon nan kè l. Sa ka rive men m pa kwè sa paske Merline li son fanm ki renmen men l pwouve m sa ankò bon m pa kwè Merline t ap fè sa. Kòm m pa rantre nan bagay madanm a mouche, m pa rantre nan bagay lèzamou, men si se te mwen menm ou menm m te chache yon jan pou m jere sa. Paske Merline fè m konnen se kòb ou l ap pran, l pa renmen w vre, yon ti sitwon, bagay se paske w gen lajan k fè l avè w, bon, antouka, m pa kenbe w non. Enben ok, lè w wè l salye l pou mwen. Dakò, mèsi pou konsèy la. Ok. Dakò. Cheri gade, m te pwomèt ou m avè w jis sa kaba. E se pou rezon sa a, ou wè m toujou ap fè anpil sakrifis pou m ka toujou gen w nan vi m. Ou wè se pou rezon sa a tou, e lè m nan lari a m mete m kòmsi m avèg pou m pa wè pèsòn sou wout mwen. Paske m vle gen w sèlman, m vle posede w ou menm sèl. Ou wè, a chak fwa ou toujou ap fache ansanm avè m konsa, ou toujou vle fè kè m sote. Paske pwomès m te fè w yo, m pa ta vle yo pase an ven. M ta swete sa. E m te di w sa deja, se kay yon zanmi m prale. Ou te gentan konnen bagay la deja. Men pou ki rezon ou oblije pran pòz w ap fache ansanm avè m konsa? Paske w fè twòp tan. Zanmi sa menm, ki fòm de zanmi Ok, pa gen pwoblèm. On fi oubyen on gason? M pwomèt ou pwochèn fwa m p ap fè sa ankò. M p ap pran tan ankò. Depi w rele m, se la menm m ap vin kote w. Dakò. Pa gen pwoblèm cheri, bon, ou konnen. M avè w, nou pa ka nan kont. Kontan nou se pou yon segonn bebe. Ok. Bebe, ou renmen m? Anpil. Anpil? Anpil. Si w renmen m vre, ban m yon ti bizou. Waw cheri, ou konnen m ap mouri pou ou wi. Ebyen ann ale. Ann ale. Damn! Ou kwè sa l di m nan se vre? M pa kwè Mèlin t ap fè sa. Jan Mèlin di mi renmen m, jan m renmen Mèlin. M pa kwè. Zanmi toujou ap chèche tout jan pou yo gate yon relasyon. Sa a, n asire di. Anyen p ap ka kraze sa.